E vwala! Bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Jodi a nou monte sou YouTube pou nou ka pale ou. Ha! Kisa k ap pase nan mitan repibliken yo? Poukisa anpil ladan yo ap tonbe malad avèk maladi sa a ki se kowonaviris lan? Pami nan yo se Mike Lee, Thom Tillis, Chris Christie ki se te yon former governor New Jersey. Epi tou menm jij lan tou li vle nomine an ki se Barrett, yo di, well pa yo di, gen report ki konfime ke li te malad, li te gen maladi an, li te pozitif, men avan li rankontre Trump, li te geri. Lòt moun nou konnen ki malad ankò se Hope Hicks, ki se toujou, m pa konnen se bwa goch prezidan fi sa a ye, li tout kote avèk li. Yon lòt moun ki malad ankò se Bill Stepien. Nan yon moman mwen pral eksplike w ki wòl moun sa yo jwe nan Mezon Blanch e poukisa li ekstrèmeman enpòtan pou nou konnen sa e kijan si moun sa yo malad kisa sa vle di pou kanpay Trump lan oubyen pou administrasyon Donald Trump lan. Lòt moun ki malad ankò se Ron Johnson. Genyen 3 reporters, moun ki konn ap, 3 reporter ki malad tou. Epi yonn nan staffer Mezon Blanch lan malad tou. Kellyanne Conway, nou konnen fi sa te travay pou Trump, men mari l pa vle wè Trump, pitit li pa vle wè Trump. Okontrè, pitit li mande madan, manman divòse, sa vle di ke Ozetazini, menm ke timoun nan poko gen 18 an, si l al nan kot, mennen paran nan kot li, m pa konnen si l gon bon ka, pafwa jij lan konn separe l de manman l, so pitit li mande l separasyon, m pa konnen, so fi an kòmanse travay pou Trump, fanmi l pa renmen Trump, epi maryaj li kòmanse degengole. Kounye a li menm tou, li pozitif. Gen yon lòt pastè ki rele John Jerkins ki te toujou ap priye a prezidan an, li menm tou li malad, li pozitif avèk viris lan. Kòm nou ka wè, sa se, bon, Donald Trump ki nan yon rally, ou ka wè nan anpil moun nan rally an, gen ladan yo ki mete masks, konsa tou anpil ladan yo pa mete masks, ok? Paske prezidan ameriken an wè masks tankou se yon bagay ki, pa konnen lè w mete l ou sanble w se yon moun ki fèb, ou pa kòdyòm, ou pa yon gason, se konsa li wè li. Epi, nou pral pale tou de Chris Christie. Chris Christie, nou konnen se li menm ki te prepare, oubyen yonn nan moun ki te prepare Donald Trump pou ka fè deba avèk Joe Biden, li menm tou li malad. M pral montre nou yon videyo pou nou ka wè Chris Christie k ap pale avèk moun nan yon, pandan yo t ape anonse Barrett kòm yonn nan Supreme Court Justice ki pral genyen pou repibliken yo, paske li trè conservative, nou ka di pou repibliken yo, malgre se pa jij repibliken yo li ye. Ou ka wè Chris Christie k ap pale, I mean, li pa gen okenn masks nan figi l, epi l ap pale avèk moun lan, figi l, bouch li byen pre avèk moun lan, se tankou, m pa konnen, moun yo genlè panse se super ewo yo ye, yo pa ka malad. M pa konprann. Ok? So, m pral montre w yon videyo kòm prèv ke anpil moun ki te nan seremoni sa a, kote yo t ap eli oubyen deklare ke se Barrett yo bezwen pou vin nan Supreme Court Justice repibliken an, anpil moun ki t al nan seremoni sa a tonbe malad. Nan yon moman mwen pral eksplike w ki wòl moun sa yo jwe nan administrasyon Trump lan e kisa sa vle di pou Trump, èske l ap, bon, li te gen nan tèt li, l ap gen Trump, èske kanpay li an kraze, èske li twò bonè pou nou di, èske sa pral enfliyanse anpil moun? Fò m di nou timoun stock, well pa timoun, zanmi m yo, fò m di w stock market la li tonbe drastikman le moman te gen nouvèl prezidan pozitif, market lan tonbe. Kounye a li monte ankò apre yo vin di Joe Biden negatif. So la ou ka wè kijan menm lajan. men makèt peyi an enfliyanse pa nouvèl lan, so kidonk sa pral gen anpil negativite nan kanpay Trump. Oubyen tou m pa konnen, sa gen dwa ensiste yon seri de senpati nan kè enpe moun vin renmen l paske l malad. M pa konnen ki jwèt k ap jwe la, m pa konn si se yon jwèt k ap jwe paske li, m wè a zye m, m wè prezidan malad vre, m wè kote l ap di sa, mwen wè kote yo pran l mennen l lopital, but m konnen anpil nan abòne m yo di Flo se politik k ap jwe, mesye a pa malad vre. M pa kwè li malad, mwen kwè l malad vre. Ok, so, paske gen youn nan nou ki te di Flo, mesye sa renmen imaj li twòp, m pa kwè l t ap bay gwo manti sa, e mwen dakò. La m pa kwè se politik k ap jwe. Now, li gen dwa, bon, li di l gen vaksen, vaksen an prèske rive, la se te, m ap ba nou wè videyo Chris Christie an, m poko bliye non. Li di konsa ke li gen yon vaksen, vaksen an pral vini trè byento, so, an avan, ou gen vaksen, ou gen remdesivir, ou gen anpil medikaman, ou di ki pral lage la, so m ta swete yo eseye tout nèt sou li, pou l ka geri, pa vre? No shade, I'm just saying, pou l ka geri, paske se sa l te di. Ok, ann nou gade videyo kijan repibliken yo t ap pran plezi yo pale a len lòt san mask, ap bwè krache len lòt, sa se youn nan rezon ki fè anpil ladan yo tonbe malad. Ann koute. Chris Christie, one of President Trump's debate advisors who said he was at the White House on Saturday, Sunday, Monday, and Tuesday, now reports that he has tested positive for coronavirus. So just a growing list of individuals who were around the president or at the White House in recent days now having tested positive. Many of them were in the event that you're looking at right there, the Rose Garden event exactly a week ago, where the president celebrated his nomination of the judge Amy Coney Barrett to fill the seat vacated by the loss of Ruth Bader Ginsburg. Kellyanne Conway, the president's advisor, former advisor, testing positive. We learned Bill Stepien, his Kounye a, nou bezwen soulinye youn nan moun ki nan kan Trump yo ki malad, se Bill Stepien, se li menm ki campaign manager Donald Trump lan. Nou sonje premye campaign manager li an, se te Brad Parscale. Li te fire mesye sa a paske sondaj yo, Trump pa t reyèlman bon nan sondaj yo, nimewo l t ap desann. So li fire mesye sa, li ranplase l pa Bill Stepien. Kounye a, Bill Stepien pozitif. Bon, pou prezidan lopital epi campaign manager li pozitif, oh, bagay yo pa dous pou Trump ditou. Fò m di nou tou, m ap montre nou yon orè ke Trump genyen ki te chaje kon legba, konbyen moun li te rankontre. Ok, so imaj sa n ap gade la, se te orè prezidan Trump depi 25 septanm, ou ka wè, m ap pase l dousman pou nou ka wè, depi 25 septanm, ou wè li te Florid, li te Georgia, a 11 AM, li te gen yon, li te rankontre a yon seri de Latino pou Trump, sa vle di se Espanyòl ki renmen ni. A midi, li rankontre yon lòt gwoup, a 3 zè, li rankontre yon lòt gwoup, 4 è, li rankontre yon lòt gwoup, 6 è, li rankontre yon gwo lòt gwoup, 6 è 30, li rankontre yon lòt gwoup, 8 è, 9, 10 è, li rankontre yon lòt gwoup. La ou ka wè, orè mesye a te chaje avèk yon seri de aktivite, men sa ki pi mal nan tout aktivite sa yo, ou ka wè l ap dengengole toujou, se ke tout se te kote ki te gen moun. E se sa k fè doktè li yo pa vle di depi kilè li kontrakte viris lan, paske sa pral ba yo yon, bon, ki se yon bagay ki mechanste mwen kwè, paske sa pral ba nou yon ide konbyen moun Trump gen dwa afekte oubyen enfekte pa maladi sa a. Enfekte? Yeah, I think so. Yeah, pa maladi sa a. So, gen anpil, nou gen anpil rezon pou nou konnen kilè li te malad, epi pou yo ka fè yon sòt de testing, tracing treatment pou moun sa yo. Paske se sa nou konnen Nancy Pelosi te vle nan stimulus package lan, an palan de stimulus package, n ap bonswa, ba w nouvèl stimulus package yo trè byento. So, yeah, bagay yo pa fasil, yo pa dous pou prezidan an. Rete branche sou chanèl lan, paske nou toujou gen enfòmasyon. Nou konnen nou lage videyo yo chak jou a 7 è 15 AM won kon boulan. oksijèn, epi nou pral pale de Sou chanèl sa, mwen toujou di enfòmasyon se epe, lè w gen nou ka pran pi bon desizyon pou w ka konbat lagè lavi mete sou pye w, se toujou avèk entansyon sa yo, nou bay enfòmasyon sou chanèl sa konsènan de EBT pwogram lan, Unemployment, Section 8, imigrasyon, SNAP pwogram lan, edikasyon, eleksyon elatriye. Si w pasyone de sante tou, manje sante, e enfòmasyon, pa bliye abòne avèk chanèl lan, sone klòch lan, dekwa lè n afiche yon videyo pou pa rate yo. Mèsi, rete branche.